M toujou okipe nan prezans ou, Yahweh. Pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa ke ou, Yahweh. Maten an, mwen salye pèp Bondye a. Mwen salye nou nan non Jezi Kris de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Mwen salye w kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote ou twouve w, mwen salye w nan non Jezi Kris le Tout-Puissant. Nan lè sa a, nou pwoche devan twòn de Dye pou n di l mèsi pou gran gras avèk gran privilèj li ba nou. Se yon favè ke pèsòn pa t merite. Non mwen se frè w, zanmi w, Sedan Josué. Nou ansanm pou la glwa de Dye. Nou vini avèk vèsè pou jounen an epi n ap tou fè ti pale nou te di w nou gen pou n fè a. Nou p ap voye l anba tèks biblik la, men n ap mete l sou YouTube. Ou pral ekri sou YouTube Josué Sedan Église de Christ. Epi w ap jwenn li, w ap abone, pataje pou mesaj la kapab rive byen lwen. Mwen salye w nan non Jezi. Nou li pou ou nan Matye chapitre 19 vèsè 6. Matye 19 vèsè 6, li di konsa yo pa de kò, yo pa de ankò, men yo fè yon sèl kò. Se poutèt sa pèsòn moun pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. Matye chapitre 19 vèsè 6. Zanmi m, maten an mwen pran leswen pou n kapab enfòme w oubyen fè w konnen gen anpil dotrin osinon anpil ansèyman ki ap kouri deyò a e sa bay tèt fè mal pou nou wè kòman lòm pran pawòl Bondye yo vire l. Pou nou wè kòman yo pran sa Bondye di epi yo ba l sans pa yo. Ou wè lòm nan vle fè anvi fè sa l vle olye ke fè sa Bondye mande pou fè. Menm jan e apotre Pòl t ap di avèk Timote nan Timote chapitre 3, e l ap di Timote nan dènye tan an, e bagay yo ap vin difisil anpil, lèzòm ap san krentif pou Bondye, lèzòm ap san respè pou Bondye, lèzòm ap vle fè sa yo menm yo vle, men se pa sa Bondye vle, lèzòm ap vire do bay Bondye. Lèzòm, e nou wè se sa k ap akonpli nan lè sa a. Se sa k ap fèt nan minit sa a, se sa k ap fèt nan moman sa a. E se lòm vire do bay laverite pou yo antre nan sa yo menm yo vle rantre. Epi nou wè se sa k ap fè aktyalite e deyò a, se sa moun nan vle a, se li l fè. Men maten an, mwen vini nan non levanjil, nan non Jezi de Nazarèt, e nan non Sentespri a, pou m di ke si w vle fè sa w vle, ou ka fè sa w vle, paske ou granmoun tèt ou. E se ou sèl ki ka deside kote w ap mennen tèt ou. Si tout fwa ou bay Bondye mennen lavi w, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kote m vle rive avè w, se anpil moun di ke Jezi Kris li menm li te di e lòm nan ka kite madanm ni oubyen l kapab divòse oubyen l remarye ak yon lòt mesye oubyen ak yon lòt madanm. E Senyè a di, lè de moun marye, yo pa de kò ankò, men yo vin devni yon sèl kò. Sa vle di, mari a ak madanm nan, yo vin pa de ankò, men yo vin yon sèl. Epi l di, pliske yo vin yon sèl kò, pèsòn moun pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. E nou ka konstate nan minit sa, oubyen nan moman sa, oubyen nan syèk nou ye la, e gen anpil separasyon k fèt. La m konstate, petèt se pa Bondye ki te mete yo ansanm, se yo menm ki te vle e antre nan sa yo antre a, oubyen ki te vle fè sa yo fè a, epi yo fè l, epi konsa yo vle antrave Bondye, oubyen e di Jezi Kris te di. Men, chèzami, si ou kite ak mari w, ou kite ak madanm ou, e paske ou wè yon lòt fi ou renmen, oubyen paske ou wè yon lòt nèg ki pi bèl pase mari w, e w al benyen nan imoralite, nan malpwoprete. Labib fè n konnen ke ou kapab kite, wi, e osi ou kapab remarye. Men pou w remarye avèk yon lòt fi oubyen yon lòt mesye, fòk premye madanm nan, fò l pa egziste ankò, oubyen fòk premye mesye ou te marye avè l la, fòk li pa egziste. E nonplis, ou pa ka touye l pou w ka marye. Gen anpil nèg, yo touye madanm yo pou yo ka marye, sa vle di pou yo ka remarye, fè yon lòt maryaj, pou yo kapab bon nan sosyete a. Yo touye l, yo anprazone l, yo voye fiziye l, yo voye machin kraze l. De malfektè ak bib k ap mache. Konsa tou gen madanm ki detwi mari l pou l ka marye avèk yon lòt mesye. Mes chers amis, e Galat 6 vèsè 7 di, pa gen anyen nou fè k ap rete e se pa nou k ap peye konsekans lan, paske nou pa kapab twonpe Bondye, sa w fè a, se sa w ap rekòlte. Gen yon zye ki klere sou ou, gen yon zye ki fikse sou ou, e kèlkeswa entansyon ou genyen an, Senyè a wè l. Alò se pou rezon sa a maten an, e kenbe maryaj ou, paske ou te marye, kenbe l jiskaske Jezi Kris retounen, oubyen jiskaske lanmò separe nou. E si ou gen kesyon, ou kapab poze kesyon an anba nan YouTube la, epi n ap reponn ou nan lòt pwochèn fwa. Ebyen, n ap wè nan vèsè 10, vèsè 9 la, oubyen vèsè 8, Matye 19, vèsè 8, Jezi reponn yo, se paske nou gen tèt di ki fè Moyiz te ba nou dwa kite ak madanm nou. Men, nan kòmansman, se pa t konsa. Wè, se paske pèp la gen tèt di ki fè Moyiz te ba yo dwa kite ak madanm yo. Men nan kòmansman, se pa konsa sa te ye. Nan kòmansman, ki sa l pase? Senyè a marye Adan e Èv. Li marye yo pou lavi, li pa t marye yo pou yo te kapab viv yon jou, apre sa pou yo te separe. Men, pèp Izrayèl la, akoz yo t ap maltrete medam yo, nan sans medam yo pa ka fè manje, oubyen yo pa renmen fòm tèt medam. Sa vle di yo chache yon ekskiz pou yo kapab bay medam yo, voye medam yo tounen lakay yo, paske nou konnen nan ansyen tan, lè yon mesye marye ak yon madanm, si l vle, li ka tounen madanm nan bay paran dam nan ankò. Alò, men yo te bezwen yon ekskiz, men se pa paske Senyè a te janm di pèsonn ka divòse. E sa k fè, frè m, si w vle sove, e pa divòse. Gen moun ki nan wout pou divòs, gen moun ki deja remèt avoka tout bagay. Ou ka chire papye leta te ba ou a, men sa Bondye fè a, ou p ap ka separe l, ou p ap ka separe l. Vèsè 9 la, mwen menm, sa se Jezi Kris k ap pale, se nan vèsè sa yo akize Jezi a wi. Li di, mwen menm, men sa m ap di nou. Lè yon nonm kite ak madanm li pou l al marye ak yon lòt, li fè adiltè. Esepte si se pou lenkondwit li ta kite ak madanm li, ak madanm lan. Wè? Li di l, si w kite ak madanm ou oubyen ak mari w pou w al marye avèk yon lòt fi ou yon lòt gason, ou fè adiltè, esepte si se pou lenkondwit ou ta kite, ou ka kite ak madanm ou, e men l pa voye w al remarye. E Labib di nan liv Korentyen an, li pa enposib pou kite, men w ap rete san mari oubyen w ap rete san madanm, jiskaske Lesenyè Jezi Kris retounen. E si toutfwa ou santi ou pa ka rete, w ap retounen al chache mesye ou t avè l la, mesye ou te marye a, madanm ou te marye a. W ap retounen al chache l pou w kapab kontinye wout la, paske li se madanm marye w pou lavi. Dakò? Li se mesye marye w pou lavi. Pawòl sa m ap di a, m konnen se pa anpil moun k ap asepte l, se pa anpil moun k ap dakò l. Men Jezi Kris te di sa osi nan Matye 19, vèsè 10. Disip yo te di li, si se konsa bagay la ye pou yon nonm ak madanm li, pito nonm nan pa marye. Jezi reponn li an vèsè 11, Jezi reponn yo, se pa tout moun ki asepte pawòl sa a, se sèlman moun Bondye bay pouvwa pou sa. Amèn. Se pa tout moun ki asepte pawòl sa a m ap di la a. Se pa tout moun k ap dakò avè m. E m pa mande pèsòn dakò avè m, men ke w dakò ak la parole de Dieu. Se pa tout moun k ap dakò l, se pa tout moun k ap asepte l, men moun Bondye chwazi yo, moun Senyè a fè gras yo, y ap dakò, y ap asepte pawòl la, paske pawòl sa a, li se pawòl de vi, pawòl de verite. Si w vle sove, si w vle ganye syèl ou, voye bagay sa yo jete afenke pou kapab rantre dans le royaume de Dieu. San yo, ou p ap ka rantre dans le royaume de Dieu. Ou pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. Ou te marye pou lavi, ou te fè yon sèman pou lavi. Kenbe pwomès ou te fè a, tande. Paske gen benediksyon pou tout moun ki kenbe maryaj yo pwòp, pou tout moun ki dakò rete fidèl youn ak lòt. Jezi ap retounen zanmi, ranje lavi w, Kris ap retounen. E nan Ebre chapitre 13 la, li di, e se pou nou onore maryaj nou, youn ak lòt, mari, madanm dwe onore maryaj. Maryaj se yon angajman sakre. Bondye gen pou jije tout moun ki tonbe nan adiltè, ki lage kò yo nan dezòd lachè. Maten an, se avèk mo sa yo mwen kite w. Mwen mande ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. E m mande w pataje l, epi. abòne, aktive sou ti klòch la, epi mete l sou tout sa k gen de ti zòrèy la, nenpòt lè n lage videyo a, w ap toujou jwenn li. Nou pa vle anbarase telefòn yo avèk twòp odyo, men n ap lage link lan pou ou avèk tèks vèsè pou jounen an. Bondye beni w, Bondye gade w. A demen si Bondye prete nou lavi. Se zanmi w, frè w, Sidan Josué. Lapè Bondye avè w.